Bonjou, bonswa. Byenveni sou chanèl paw la Zoe Ken Team Reyèl. Jodi a ki antre lakay ou ak on nouvo videyo pou ou. M konnen depi w te gentan wè videyo sa, ou gentan wè de kisa nou pral pale w. Jodi an se dimanch 4 avril 2021 an, enben mwen pote w on nouvo videyo pou ou kote mwen pral pale w de peyi Dayiti. Enbyen, pran ti chèz ou chita, m pral ba w detay. Byenveni sou chanèl paw la, Zoe Ken Team Reyèl antre lakay ou. Jodi an prezidan nou Jovenel Moïse kite Pòtoprens lap antre nan nò peyi a. Ebyen nou wè prezidan nou an, li avèk mayo seleksyon Ayiti l sou li, ebyen li te santi l fyè pou l te ale nan nò peyi a. Ebyen kote li te rive l te wè yon dlo, prezidan an pa menm gade menm li senpman foure kò l. N ap mande èske se yon lanp prezidan sa a gen dèyè l? Prezidan an, m panse se sekirite l ki ta pral antre nan dlo sa a pou l wè èske l ka antre. Men prezidan an antre nan dlo a, li pa menm reflechi menm ebyen se rale yo rale prezidan an mete deyò mezanmi. Nou manke pèdi prezidan nou an. Kisa k ta pral pase? M konnen gen anpil moun ki ta pral kontan. M konnen gen anpil moun ki ta vrèman kontan yo ta pral fè piyay. Ebyen, se pa t jou prezidan an, prezidan an retounen viv ankò timoun. Nou pa t mande m zen, ebyen pran ti chèz nou, mwen pral ban nou zen timoun. M ap mande prezidan an, kote avyon nou yo? Ayiti, tout moun konnen Ayiti te gen avyon. Èske menm lè prezidan an pa t ka ale nan avyon, èske prezidan an pa t ka gen yon elikoptè pou l te ka fè pakou kote li prale a. Men malerezman, yo pa t prete atansyon yo, enben prezidan an te jis foure kò l nan dlo a. Nou ka gade imaj sa avè n pou n gade kòman prezidan an te nan mitan dlo a mezanmi. Nou manke pèdi prezidan nou an timoun. Mezanmi timoun bagay yo rèd nan peyi dayiti. Ebyen prezidan konnen kòm se li ki apre Bondye nan peyi dayiti li genlè panse li ta pral gen padon ebyen dlo a pa tap baw chans prezidan. Map mandew pou prete plis atansyon prezidan menm lè ou se prezidan se vre ou gen pouvwa se vre men lanati tap kalew. Sa vle di pèsòn pa ka goumen avèk lanati mesye le pwezidan. Ebyen se konsa timoun pwezidan an manke neye jodi a. Lè pwezidan an te soti, pwezidan te tèlman ap tranble timoun, pwezidan tap tranble, pwezidan te santi li vrèman vekse kòman prezidan an te tou nwè anba dlo sal timoun. Bagay yo rèd timoun. Se sa vle di, m panse nou pral prete plis atansyon nou timoun e pwezidan, eskize m je kwa prezidan, lè nou gen yon bagay ki ap itil peyi a pou nou kite bagay la nan peyi a. Si w te nan yon elikoptè jodi a, enbyen ou pa t ap viktim konsa. Lanati manke kale le prezidan timoun. E m ap mande chak moun ki poko abòne ak chanèl la, abòne, kite yon like, envite yon zanmi w, yon fanmi w ale sou chanèl sa. Si w poko fè pati team nan, pou w ka fè pati team nan. N ap rewè timoun nan yon lòt ti videyo, m ap vin ak plis detay pou nou. Babay!